Ou wè kanta mwen menm sèl, manje a m p ap manje l ankò. Kòm m gentan satisfè. Dakò? Poukisa bebe? Pa gen pwoblèm. Se monte a m wè. Satisfè. Sa pa janm fèt ankò, tande cheri. Ok? Padone mennaj ou. Kounye a n ap wè souvan. N ap wè souvan? Wi. Men pa gen pwoblèm. Yon sèl bagay ou pwomèt mwen ke n ap wè souvan. Paske san prezans ou, m panse ke m te santi m dezole. Ou konnen m p ap tèlman ka rete, m nan travay. N ap pale yon pwochèn fwa. Ok cheri? M ap fè de mwayen tout posib pou m gen telefòn nan. Dakò. M toujou ap pale w de li, ou te vle rekonèt li, men l devan w la jodi a. Bonswa madam My love, kòman w ye? Bonswa Mary, mwen anfòm e vou kòman sa ye? M byen wi gras a Dye. M kontan rekonèt ou wi. Mwen menm tou cheri, okontrè matant ou toujou ap pale m de ou. Mwen menm tou. Li toujou ap pale m de ou, si l sòti, men ki kote l ye, tou sa. Ou konnen. Epi m te gen pou m te ale lakay matant ou a, men ou konnen, m gen difikilte. M pa ka nou rankontre isi a la. Ok. M kontan rekonèt ou. Se te yon plezi. Mèsi. Antouka, ou wè, e pa tout zanmi m t ap fè sa pou li non. Pou w ta fè m deplase sot. E, ti dòmi sa tèlman te dous, lè w rele m nan m ap dòmi. Ou wè m tou leve m al prepare m, se pa yon bagay m ta sipoze fè non. Men, kòm e baz ou ye, m pa kache de di w, m pa gen lechwa ke deplase a. Men m pa t anvi pran lari jodi an menm non. An palan de sa, ann chanje sijè. Pale m de zanmi w lan, Fanelo avèk Loudji konsa. Li te, yo te, yo de a te rankontre kèlkonk? Sa k pase? Ou pa pran nouvèl yo? My love, kòman w ye la? Anfòm wi, sa w genyen depi m ap vini anba m wè w tris epi w ap panse, sa k pase? M sonje dènye fwa m te kwaze w anba, epi m t ap mande w pou Loudji, m pa tande l. Jiskaprezan, fèt Nwèl pase. Ou pa janm tande l? Ane chanje, m pa janm tande Loudji. Oh, ki zen sa a? Oh, m poze w kesyon w pa reponn. Bon, avanyè mwen rankontre avèk Fanelo. Li di m li pa janm tande Loudji, li pa janm pran nouvèl Loudji. Epi tou Loudji, li di m konsa, li fè kwazman avèk Fanelo nan yon restoran. Yo rekonsilye, tout bagay regle, men jis mwen pa konn kisa pou m kenbe nan men. Antouka si yo rankontre tan mye pou yo paske li tap bon paske jan w tap esplike m ti nèg la nan yon lapèn sa si yo te rankontre li tap bon men w vin paka konfime si se vre ak si se pa vre men ou konprann men m pa kwè tou le 2 se zanmi w yo ye m pa kwè yo tap ba w manti ou konprann men sèl si w ta kwaze yo 2 ansanm bon m pa kwè yap bay manti. Bon pou byen di w m pa konnen Loudji pap ban m manti. An palan de sa, nou pale tout bagay, pandansetan, ou pap bwè anyen, di m non, kisa w ap pran? Pa enkyete w ma chérie, m pap bwè anyen paske m chaje la. Ah, ou vini tou chaje? Ya, m chaje. M dakò ansanm avè w. An palan de sa, mwen menm, depi lè m vini a, yon ti dlo m ap bwè, m tèlman bwè dlo, m pa konn si se chalè a. M pral fè yon ti pipi tande. M ap vini. Dakò. Wi, an palan de sa bèl bebe kòman w ye, kòman aktivite w ye, kòman w ap bouje a lekòl ou? A ou konnen m la, m ap fè efò a lekòl la. E ou menm kòman aktivite w ye? A ou konnen, mwen la, gen de pafwa m nan ti aktivite, lè m jwenn, m pran, lè m pa jwenn tou, m rete paske konnen lari a pa tèlman dous, lari a pa tèlman oke pou le moman kounye a. Se sa k fè jis m fè silans, gen de pafwa m fè silans. Jis ap swiv. Ou konnen se enpòtan pou fon ti aktivite, e pa tout tan pou ret chita, ou konnen. Wi. Ay! Enben, m pa gen lechwa non. Nou pral ale paske ou konnen m pa t deside sòti jodi a non, men depi w wè m gentan pran lari an la, m pa gen lechwa. M pral depoze demwazèl la lakay lan, Epi annapre pou m ka fè yon ti sòti, ou konnen. Depi w wè m gentan nan lari an la, m ap yon ti jan santi m raz lakay la, ou konprann? Epi tou, m panse n ap pale nan telefòn. E menm pou mwen tou, m pral fè yon ti sòti la, paske gen yon moun ki envite m. Ok, m pral fè yon ti sòti. Ah, ok. Enben, pa gen pwoblèm. Antouka, m byen kontan nou de a, nou youn rekonèt lòt. Wi, se enpòtan. Se sa ki te trè enpòtan paske ou konnen toutan mwen ansanm avè w, li pa janm konn moun nan. Ok? Li pa janm konn moun nan, se yon fyète pou mwen pou m fè l rekonèt ou, pou l rekonèt. Sa ka rive toutan nou kwaze nan lari, nou pa menm konnen. Wi, sa. Men si nou youn rekonèt lòt, ou konprann, yon senp salitasyon, sa mach, ou konprann? Wi, okontrè, mwen menm m kontan tou paske toutan w ap pale m de li, m pa t janm rekonèt li. Okontrè, s on fyète pou mwen paske m rekonèt li jodi a la. Mwen osi m kontan rekonèt ou wi, m wè w s on moun trè saj, m renmen sa. Ok cherie, dakò pa gen pwoblèm. Antouka m prale wi. M pa ka rete paske m gen bagay pou m al regle. Ou konprann? M gen bagay pou m al regle, m pa gen chwa. Enpòtan m pral regle l. Ya. Bye bye ma chérie. E mwen menm m pa gen anbrase mwen menm. M kontan wè w tande cheri m nan. E bèl w ap bèl manman. Konsa ou konnen. Ebyen ok. M ale manman. Pa gen pwoblèm cheri. Bye bye. Sa va Fanelo? Oh, sa gen la baz? Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Poze, kòman sa ye? Ah, ou konnen nèg poze, afè poze. M pa janm wè w non men. Monchè, ou konnen nou la men. Nou prèske pa soti men. Ou konn kòman bagay yo ye. Ah, ou konnen, ou konnen. Monchè, e lakay ou m ta prale la men. Sa k pase? Ti kès la k ban m yon ti pwoblèm. M wè sa ap souke men. Ah, ou gen pwoblèm men. Gade jan l ap souke. Waw. Yo, m souke vre. Ha. Lakay ou m ta prale la men, ou konprann? Waw, epi m poko prale lakay la non men. Ebyen sa pou fè la. Tandis ke chans m ta pral di kwa m gen, wè m vin jwenn ou kanpe la wi. E sa ki pi bèl la, gen de je. Wi, gen de je. Gen de je li pa gen. Sa vle di de je sa yo la pou mete yo la, l ap koute yon bon ti kòb. E ou konnen e de je, se yo menm ki lavi bisiklèt la. Sa vle di depi pa gen de je a la, ou pa gen bekàn. Se sa k fè, wè jan l ye a la, e m pa ta swete ke lè w pral avè l la pou m monte l. Paske m p ap ka al lakay la, men m panse ke w a pote l pou mwen nan semèn nan. Epi pa gen pwoblèm non. Pou konbyen kòb ou di ou ka ranje l mwen? Monchè, 1000 pèso. 1000 pèso m ap ranje l. Paske se gwo pwoblèm m gen la. E de je, ou konnen de je se vi bisiklèt la. Monchè, si pa gen de je a la, pa gen pwoblèm. M konnen pou bòs ou yo ap ban m bon sèvis, ou konprann? Ebyen pa gen pwoblèm. Depi w ranje la, m konnen li pa pran pàn nan men m ankò. Non, ou mèt kwè nan mwen. Wè tout ti mesye yo nan zòn nan la, se nan men m. Wè menm machin menm, moto, m ranje. A wè, m konn sa, m konn sa monchè. Bon, e lakay m nan wal, ou konprann menn. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap pote l pou ou nan se. Ya, ou mèt, pa gen pwoblèm. Ya, pa gen pwoblèm. Pi bon monte l non. Ok, pa gen pwoblèm. Wè si w monte l la, li ban w pwoblèm anplis, m ap touche plis kòb. Non, e bòs ou ye monchè. Men ou pale men sa. Ebyen pa gen pwoblèm frè m. Alèz, alèz. Pa janm manje bagay sa. Pa janm mete non sa non. Sa yon bon ti tan la. Mwen sa manje sa. Men depi vini m ap tann li. M ap tann li, m ap fè kòb la. Kèt mesye. Pran frechè. Si m pa t vin la, m pa t ap jwenn ti frechè sa la. Antouka, m byen renmen ti frechè a. E m pral ale tou. M pa jwenn yon moun m rekonèt la, m ta fè ti pale. Pandan sa vin nan panse m nan, ban m tou rele Fanelo. Alo. Wi, bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm kouzin, e ou menm? Mwen anfòm wi, gras a Dye. E m pa janm tande w. Kouzen, ou konnen e pa fòt mwen, m gen twòp kontak sou telefòn nan, e nimewo la te anfouye, se pandan m ap m vin tonbe sou nimewo a. Ah, se vre kouzin. Ah wi. Ok, ebyen ok, pa gen pwoblèm kouzin. Madodo. Wep, wep, wep! Sa k cho? Sa k fèt bòdè men? Poze wi men, m pa wè w lontan non nèg, sa k jere? Ou konnen nèg la, nèg poze trankil bòdè. Ah, sa ye wi nèg, mwen m gen lontan m pa soti menn. E jodi a m chita lakay la mwen m pa nan fè anyen, m di kite m fè yon ti soti pou m wè kòman deyò a ye menn, sa m di w la. Konnen m gen yon tonton k ap ban m pwoblèm wi. Mesye nan, mesye ap ban m pwoblèm wi. Epi kote w m te vini tou? Kòman w fè konnen m la? Ou vin kote m? Oh oh, bon m pran nouvèl kote w ye, w ap di m bagay. Ou pran nouvèl, bon ou konnen m pa pale ak moun monchè, kòman w fè konnen m la? Oh bon, on ti nèg m jwenn anba la ou konnen. E m jwenn li pandan m jwenn li, li di m konsa, li wè w fenk pase. M di an men ou pa vini e la menm ou vini. Epi sa w tande a tou, ale m ta pral ale tou. E vre? Wi. Anben e, ban m tou esplike w non nèg. Pase, m konnen papa w te gen yon ti 38 nèg. Monchè, ti 38 la, li te nan men m se vre nèg. Men papa m te pran l men m pa konn kote l mete l. Papa m se zam sa lontan men m ap chèche l m pa janm ka wè zam nan non men m pa konn sa k pase non. Men m pa kache di w yon galepòt ka ban m pwoblèm. Paske m bezwen bay misye yon ti presyon. Avèk zam nan nèg men m te bezwen zam nan ijan nèg. E sa k pase menm? Non nèg, pou pwoblèm misye ap ban mwen ansanm avèk tonton m nèg. Men ki jan de pwoblèm konsa misye ap ba ou? Bon, m pap gentan esplike w pase m si m pran tan m esplike w la, la. Ou ka pa esplike m, men ou ka ban m kòmansman tit la monchè, sa k pase? Non, bon. Kouzen m rele w la pou m te ka di w konsa e notre jour m kontre a Arisanto. Oh, e vre? Paske ou konnen ou t ap pale m de li se vre. Epi m te tou fè l ban m nimewo telefòn li tou. Ok, mwen kontan sa, mwen kontan. E m pa konn kòman w ap fè kounye a la pou ta jwenn kontak li nan men m. Ok. Non, ou ka voye l pou mwen pa WhatsApp, oubyen tou, m ap chèche jwenn. Ah, ebyen ok. M ap fè fason pou m chèche jwenn ou. Ou tande? W ap rejwenn mwen oubyen mèt? Wi, m ap chèche jwenn ou. Ah, ok, dakò. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, dakò, n ap toujou pale. Ok, ja. Rele kouzen m. Li tou ale. Non kamera nèg misye tonton m bay pote bay misye an misye menm misye toujou ap fèm pèdi plizyè ti dil an map fè nèg misye fèm pèdi yo men m bezwen fè misye rete nan trankil la si w te gen si w te jwenn zam nan prete m li m tap m tap fè misye kite mòd la men. Men, sa w vle fè? Touye w bezwen touye miche oubyen ou vle pou miche de pou miche di tonton se ou te bay kamera? Oh, ok. Alèz men on ti presyon m bezwen bay miche tou. Bon, bon m konnen di lò e monchè, fòd ou gen may men imajine w. Ou ka veye kot miche ap pase men ou pran bèl mal wòch la ou bay miche yon gwo presyon ou fè miche depale bò men. Wap fè misye di tonton poul di wi li te bayl kamera monchè sa w pa ka bon m konnen di lò e monchè. Ide a nan tèt mwen men ou konnen si m te jwenn zam nan li tap pi bon. Anben se vre men si w bay presyon a yon mal wòch tou menn. Vye Haitiano del diablo depi w wè yo wè zam nan yo. Toujou ap pale tenten ou menm jwe Haitiano del diablo. Mantò. Non jwè m di w la konsa chèche yon bèl mal wòch menn epi bay misye yon bon presyon wap wè si misye pap depale ba ou. Enben, ou konnen m ap fè sa, m ap fè sa ok. Enben, se sa, se sa pou tcheke fè m, nan m di la. Chache, chache fè sa pou wè si misye pa pale ba ou. Anben, m ap tcheke sa. Men m p ap rete non, m ale. Enben, sa ye mwen m tou ale m ale la wi menn. Anben, m ale frè paske m. Pa cho non. Si m te jwenn li m li t ap byen fè m men wi. Enben, jere m a ou menm. Sa w m di w la e sa pou fè menm. Anben, ok kolòn. Pa cho. Ale. Alèz. E m pa konprann menm, m pa konprann sa w fè la. Bon, cheri, nou de sèl an nou di ki lakay la. Pou pran mezanmi, ou pa pè, ou pa krent, epi pou pran de gode diri pou mete nan dife, tandis ou konnen nou de sèl la nou pa ka manje de gode diri, e ou pa bat pou fè yon ti rezèv. Bagay yo pa konsa non. Wi, ou konnen nou pa gen moun ki vin lakay la, se pou nou menm ou te sipoze, petèt ou ta ka kite yon gode diri, men m pa kwè de gode, li pral rete gate, yon peyi tèlman di. A monchè, ou fè m enève la. Oh! Ok cheri, bon ok, bebe ban m di w byen, ou pa bezwen fè diskisyon ansanm avè m cheri a, konprann, paske fò w fè rezèv pou demen bebe, ou konprann sa m di w la? Fò w fè rezèv, bagay yo pa osi fasil, ou konprann sa m di w la? Paske ban m di w byen, se an avantaj ou m ye, ou konprann? Paske imajine w, si m mare w, donk, m kwè ke si nou gen yon bagay ou sipoze bat pou fè ekonomi, ou konprann sa m di w la? Paske bagay yo pa tèlman osi fasil. Pou demen, ou pa konnen si m ap gen. Donk, m kwè ke si w fè yon ti ekonomi, m kwè l ap bon ni pou ou ni pou mwen menm. Misye vle fè dil mesye. Antouka, si misye bay misye presyon wòch la m dil la, misye ap pase. Kanmenm misye ap pase. Depi misye gen taktik sa m ba li la l ap pase. Li sou fè dil. L ap bon kanmenm. Antouka, pa sa m ta fè la. Oh oh, ay pa bòz de li? Ah, nou kontre. Ebyen, ebyen ou m ap chèche epa pou dat la. Pa fò nou kontre. Poukò? Sa k ap fèt, patwon? Eh, pa rele m patwon. Pa rele m patwon. Mwen avè w, mwen avè w, mwen avè w jodi a, sòv, sòv ou tiye mwen, sòv ou tiye mwen oubyen m tiye w. Yo menn, poko di m non kòman. Èske se fou ou fou osinon fimen ou sot fimen? Kòman, ou, ey, pale byen avè mwen, ou kòman m fou? M fou, men ou wè m ap tire wòch? Ou wè m ap tire wòch? Ok, ban m poze yon kesyon, tann, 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 desann men w. Kounye a la, kamera m nan men nou, kounye a ou wè m kanpe, m ap pale avè mennaj mwen, kounye a ou oblije pran wòch pou w ka kraze m, e pa vre? Kamera nan men nou? Nan men ki nou? Nan men ki nou? Nan men, ey, pale byen avè mwen, m ap fout rache don an kout wòch la, ou tounen boulot. Oh, ou, jodi a m avè w kontre. Bon, avan ou ta fè, ou ta fè estipid w la anlè a, ou wè m pa t, ou wè m pa t rache yon grenn don. Jodi a, je sòf m rache todo diente yo, tout nèt. Oh, oh. Monchè, eh, kòman m ta ka di w? Wè, ban m di w. Wi, eh. Mwen gen yon ti respè pou Topson. Wi, wi. Men, ou konn respè m gen pou Topson, si kamera pa te nan men nou, monchè, ou konn sa m t ap fè w? M t ap pran w epi m t ap leve w anlè. Misyon moute. Ou t ap pran, pandan men sa a la, m ka sou.